Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Ketika Gang. Byenvni sou chanèl lan. So, jodi an m kontan anpil koz m ap vin avèk yon ti videyo fun pou nou, kote m pral bay konsèy tout bagay sa yo. So, si w poko abòne sou chanèl lan, sa w ap tann, abòne, pataje, like, share, comment. Pou di moun yo pataje li, simaye li tout kote, fè moun pale yon zanmi w de li, rale pale yon fanmi w de li pou yo ka vin kay chanèl lan. Make sure ke ou abòne sou chanèl lan, peze klòch lan pou ka toujou gen notifikasyon lè m upload videyo, tout bagay sa yo. E mèsi paske w toujou ap gade m and let's get started, yeah! Ok, so videyo fò m pale avè w lan, jodi an la, m pral vin ban nou e kèlke rezon ki fè ke limena ap toujou jwenn bag, kote ou menm la ki se yon bon fanm p ap janm jwenn bag. Ou konn poukisa? Premyè rezon, tout fanm ayisyèn toujou pa konprann sa, sa fè w pa janm marye cheri, sa fè w pa janm gen yon bag nan men w. Se paske ou envesti nan gason an twòp. Lè m di w envesti twòp lan, ou poko marye ou gentan ap fè bagay madan marye ap fè, w ap lave, w ap pase tout bagay sa yo. Pandansetan limena a li menm, li pa nan fè kaka konsa. Oh, sorry pou langaj la, but limena a pa nan fè bagay konsa. Limena a gen 3 wòl, depanse, depanse, depanse. So ou menm ou la w ap boule zong ou, w ap boule dwèt ou, pandan limena ap fè l bèl, tout bagay sa yo. So se li nèg la ap wè pou l marye avè l. So sispann okipe gason, sispann bouyi manje ba yo, sispann lave ba yo. Se pase pou nèg la ka wè w, pou l ka mande w maryaj. Koz si w ap gentan fè sa, ou konn jan nèg la vin ye, nèg la ap santi ke li konfòtab, ke jan l ye a li gentan bon deja, se pa bezwen marye pou ba l plis. So se sa k fè limena toujou ap jwenn marye, toujou ap vòlè mari moun, paske limena yo konn sa y ap fè. E lè w envesti mwens nan yon gason, gason an pi fou pou ou, tout moun konn bagay sa yo. Sispann boule dwèt ou, sispann fwote, sispann rabi dwèt ou pou gason sa yo, paske pifò gason se konsa yo ye, yo pa renmen lè fanm sansib pou yo, so e sa k fè limena toujou ap genyen. Bon, met sekrè a deyò jodi an. Met sekrè a deyò, sispann fè bagay konsa. Wi, limena ap toujou bèl, ap toujou fre nan lari an, pandansetan ou menm w ap toujou lakay ou, w ap toujou gen pwoblèm. Ou konprann? So, si w bezwen kenbe, si w ta renmen, si w ta renmen gen yon ti bag nan men w, sispann fè bagay sa yo cheri. Sispann fè bagay sa yo pou lòt limena yo pa pran. So, mete kò w ouvri tou, fè nèg la depanse, fè l envesti nan ou, pou l ka mande w maryaj, koz lè yon nèg envesti nan ou, li p ap dakò kite w konsa paske l ap gen twòp envestisman. Ke se lè ou menm ki envesti nan nèg la, nèg la p ap gad sa pou, p ap bay sa valè. Ok. Ok, dezyèm bagay. Dezyèm bagay, dezyèm bagay pou ka jwenn maryaj lan, se ke sispann fè vye jalouzi. Sispann fè vye jalouzi. Donk, sispann bay moun nan degoutans anvan moun nan marye avè w. Kou di moun nan. Moun nan ap di, oh, entèl, entèl, tankou egzanp. Oh, Betty vrèman raz wi. Paske gade m soti la avèk entèl, entèl, li gentan fè, li gentan pre, li gentan pre. Lè w montre gason an twò sousye de li, jan m te di talè a la, yo fè w fè tenten. Sa vle di la, bag maryaj la w p ap jwenn li. Sispann kouri dèyè l, sispann kriye nan pye l. Bon bòs, kou kòmanse pa rele Mackenson ankò, l ap di oh, a Betty pa rele m, sa l ap fè? Kounye a w fè l ap panse, ou konprann? Ou fè l ap panse, kounye a misye pral vin sou do pye w, kounye a l pral eseye kenbe w. Si se yon bon bagay ou ye, l ap eseye kenbe w. So, jan m di an la, m gentan ban nou yon premye. Sispann okipe gason. Lè m di okipe la, sispann fè bagay pou madanm marye fè pou nèg lan. Ou poko marye, pa nan boule dwèt ou, pa al nan foubi rad pou moun nan, moun nan ap twò alèz, moun nan ap di, m gentan rive, sa m bezwen marye fè, kòmsi m te marye deja. Dezyèm nan, se sispann fè jalouzi fou. Lè w ap fè jalouzi pou nèg la, nèg la ap di, ah, entèl gentan fè twò jalouzi, m p ap ka sipòte l, m p ap ka fè sa, m p ap ka fè sa. Ou konprann? So e sa pou n fè, sispann fè sa. Epi twazyèm bagay lan se pou toujou fre, toujou fre. Pa janm kite nèg la wè w pa fre. Ou konprann? Toujou fre. Lè nèg la tou pran w tou fre, sa vle di lè w mande l yon kòb nèg la ap kouri ba w koz li te pran w tou fre. Ou konprann? Lè w pa fre nan figi nèg la, nèg la ap panse, ah m pa nan bagay sa, kounye a se vwazin nan l ap wè. Donk l ap di, oh entèl, ou pa wè Cynthia? Jan Cynthia ye? Cynthia toujou byen abiye, tout bagay sa, ou menm rele sou kò w. Lè ou menm, lè l jwenn ou tou abiye, ou konn sa sa vle di? Ou tou di l konsa, ou se yon tou limen ou ye, sa vle di ou se yon fanm ki santi bon, ou toujou abiye, ou toujou byen bèl, sa vle di pou l antre, pou l ka sire kay ou sa fòk li depanse nan ou. Tankou, m gentan ban nou 3 rules la, 3 règ. Pa fè manje ba li, pa pase, pa fè sa yo bagay pou moun marye. Ou poko marye cheri, pa boule dwèt ou, pa al fè po rabi pou moun ki poko ba w bag. Dezyèm nan, se pou w pa fè jalouzi, pa fè jalouzi fou. Twazyèm nan, e pou w toujou bèl. M gentan ban nou 3 sekrè la. 3 sekrè kòman pou limena pa vòlè nèg ou, kòman pou ou menm pou w vin yon limena. Ou konprann? Bagay sa, nan 2019, sispann kriye pou gason, se pou n konn jwèt lari a. Pa fout, pa depanse nan gason konsa, pa envesti nan, tout ou poko gen yon bag pa depanse konsa, pa envesti nan gason koz sinon cheri, w ap chita la, ou p ap janm marye, se w ap wè moun ap marye, oubyen se nan bokit dlo w ap wè maryaj. Ou konprann? Pa depanse tan nou konsa, pa depanse tan nou konsa. Katriyèmman, katriyèmman, pou nèg la pa, pou nèg la ka ba w bag la, oubyen pou nèg la pa ale, fòk ou fann a nèg la, lè m di w fann nan. Fè, tankou, m pa vle vilgè sou Facebook, m pa vle vilgè sou YouTube lan, lè m di w fann nan, ou gentan konprann. Tankou fòk gen plezi nan relasyon an, fòk gen plezi. M pa di fè twòp non, but fòk ou gen yon ti plezi pou moun nan ka vle wè plis. Pa kouri ba l tout, pa kouri ba l tout bagay la nèt, ou konprann? Depi w ba l tout bagay la nèt, pa gen plezi cheri, pa gen plezi. Katriyèmman, non, e pa katriyèmman non, senkyèmman, sa w bezwen fè, e pou w bwè anpil dlo. Yes, fòk ou bwè anpil, anpil dlo cheri. Si w pa ka bwè dlo, ou gen pwoblèm. Ou konn poukisa lè w bwè dlo an, lè w bwè dlo an, ou toujou clean kò w, epi pati jenital ou ap toujou clean, epi w ap toujou gen dlo, tankou lè nou konn sa m ap di an. So, fòk ou toujou degaje w bwè dlo. Lè w bwè dlo an tou, ou p ap gen odè anba. Ou p ap gen odè anba. Moun nan pa ka ranse avè w pou di w gen odè. Epi l ap clean po w. Sa w bezwen ankò? Ou bezwen pou po w bèl, pou po w clean. So, li vrèman enpòtan pou bwè dlo. Wi, li vrèman enpòtan pou bwè dlo, pou Betina, pou Cynthia, pou Katia, pou ki moun ankò? E pou tout moun sa yo pa vin vòlè mari w paske bagay lan, bagay lan rèd deyò an wi medam, li rèd deyò a koz tout mesye yo sou blòf, e pou n sou blòf tou, koz ou pa ta renmen mouri nan fim nan non, koz kote w ap pase pa, kote w ap pase lave, lave veso, tout bagay sa pou moun nan, pou wè e rete w rete ou wè l ap marye. Ki bagay sa? Pa gen bagay konsa ankò. So nou menm, medam, limena m yo, bon, ou poko limena koz si w ta fè sa pou gason ou poko limena. Kòm ou pral antre nan klas limena a, pa fè bagay sa yo. Pa envesti nan yon bagay pandan ou poko gen bag, oubyen ou poko gen kay. So, lè w wè moun yo gen machin deyò a, lè w wè moun yo gen tout bagay deyò, ou panse se e tout bagay sa moun nan fè pou li? Non cheri. Ou menm k ap boule dwèt ou fè manje ba l manje a, li pa gade w pou anyen nan kay la. Li gade w pou bòn li, e kòm se sa pou w te fè. But lè w maltrete l, lè m di w lè m di w maltrete l, pa maltrete l non, tankou nan sans sa, tankou lè w pa fè bagay pou madanm marye sipoze fè pou li an, li ba w plis valè, a vle di l ap toujou gen foli pou swiv ou, pou swit ou, jan yo di l la, m pa konn jan, m pa konn si kreyòl la bon. So e sa pou fè, so sispann fè bagay sa yo. Paske menm m bouke, m bouke wè moun ap kriye pou gason, m bouke wè bagay sa. So gason an la li enpòtan, se vre! But, koupe bagay fè manje ba li an. Koupe bagay sa sèk. Ou pa manman l, ou poko marye, ou pa ka fè manje. Pa pase, sispann pase, sispann boule dwèt ou, sispann boule pomon pou moun nan. Twazyèmman, sispann lave, lave, sispann lave pou moun nan tande. Ki sa l ye la? Ou poko marye pou w ap lave pou yon moun? Ki bagay sa? Sispann tande, sispann. M pa konn si w konn fè sa, si w ap gade m nan videyo a, sispann fè bagay sa. Sa pa bon. Sispann lave pou moun. Apre sa kisa ankò? Wi, toujou mete w fre. Mete w fre, pou toujou mete w fre pou lè w mande moun nan yon bagay pou moun nan pa pè ba ou l koz ou se yon fanm ki fre. Sa vle di a, si tankou lace frontal sa la, ou konn depanse pou li, lè l te rankontre w li wè w, Next time ou bezwen yon lace frontal la, ou mande l kòb la, li sipoze ba ou l ochan paske ou pa yon moun ki konn sal, ki lèd. Ou toujou up to date. So make sure ou kale je w nan lari an. Pa vin mouri nan fim nan. M di nou sa deja. Pa vin mouri nan fim nan pou pyès moun. Ok? Epi tou, bwè dlo an, m gen di nou pou sa dlo an enpòtan, dlo an enpòtan anpil. Lè w bwè dlo an, po bèl, epi ou pa gen move zodè, kò w bagay, ou pèdi pwa tou lè w bwè dlo an, ou konprann? Toujou bwè dlo an. Dlo an enpòtan pou ou. Epi tou, dezyèmman, m pa menm dezyèmman menm, m pa konn sa m ap di an la, m te bwè yon ti bagay anvan m fè videyo sa. So wi, so jan m di nou an la, fè l depanse tou. Fè l depanse, toujou bèl, fè l depanse. Epi tou, bwè dlo. Paske cheri doudou m nan, pa vin pran sa nan men moun, ok? Pa vin pran sa nan men moun. E dènye fwa m vle wè w, dènye fwa m wè w kriye pou gason, sispann kriye pou gason. Pa ba yo enpòtans konsa, pa al depanse kòb ou, pa pèdi tan w fè bagay sa, paske gason engra. Gason engra, li engra. Ou konprann? Epi pa fè vye jalouzi pou li. Lè w fè jalouzi pou li, w ap vin ba l twòp enpòtans, l ap vin fè tenten. Se ou k pou fè tenten. Ou pa ka fè tenten pou li, li k pou fè tenten pou ou. Ou konprann? Sispann gaspiye tan w pitit. Sispann ba yo enpòtans sa fè w panse se yon bagay yo ye pandansetan. Yo se yon bagay ou bezwen yo fè bagay la pou ou. Sètènman ou bezwen fè l pou ou. But fòk ou gen sa nan men w, fòk ou yon bout bag nan men w, ou konprann? Ou pa gen bag nan men w, epi pou w ap fè travay sa yo pou moun. Sa w ye la? Kounye a, lè men w fin ize, fin bèl, lè yo ba w bag la, menm foto men w pap ka fè? Pa bagay konsa tande pitit. Pa nan bagay konsa cheri, pa nan bagay konsa. Aprè videyo sa, m vle pou leve pou al pou gradye nan klas limena. Men menm, m pa nan bagay konsa avèk moun. Ou pa marye avè m, m pa nan fè manje ba ou, m pa nan pase pou ou, m pa nan bagay sa yo. Bagay sa yo, fè l lakay ou, aprann fè l pou kont ou, oubyen fè manman w fè l pou ou. M pap fè l pou ou cheri. Koz lè pou m jwenn pa m nan, lè pou m jwenn mari pa m nan, fò mari m jwenn a tout fòs mwen. M pap vin gaspiye fòs mwen nan fè bagay pou gason mwen menm. Ou konprann? So, e sa k fè pitit, sispann, e si w bezwen limena tou, pa fè bagay sa yo, pa fè bagay, e pa fè bagay pou moun sa yo. Epi tou, anvan w fè yon pitit pou yon moun, fò moun nan envesti. Si moun nan ka ba w machin, fò w gen machin. Si w pa ka jwenn maryaj, koz maryaj la pa pou tout moun non. Maryaj pa pou tout moun. So, si se yon pitit li ba ou, make sure pou moun nan ou fè pitit la, fè moun nan ka okipe w. Si moun nan pa ka okipe w, koz konn gen moun ki gen madanm deja, k ap chache lòt moun sou kote madanm yo, pa fè side chick pou moun, pa fè metrès moun si moun nan pa ka okipe w. Paske ou pa ka vin met lavi w an danje pou granmesi. Ou konprann? Pa met lavi w an danje pou granmesi. Men kijan pou sove lavi w. Dayè lavi nan Pòtoprens pa dous, ni New York tou cheri. Anpil moun New York ap pran mari moun, anpil moun avèk mari moun. So, e menm story a, e menm istwa tout kote n pase. Ok? So, ou menm, wè, e sa k fè fanm deyò ap toujou gen priyorite sou fanm ki anndan. Paske fanm ki anndan fè twòp, toutan poko marye. Toutan poko marye, pa fè bagay sa yo. Ou ka gen 10 an avèk nèg la, w ap fè bagay sa, nèg la pa janm ba w bag non. Pa fè bagay sa yo. Ou konn konbyen moun m wè nan televizyon ap vin kriye pou bag? Pandan se tan w fè tout bagay maryaj sa, sa nèg la pran nan ou? Ou gentan ba l tout bagay sa yo, kisa w ap ba li? Hein? Kot priyorite nèg la ye la? Koz ou gentan ba l tout sa l bezwen yo? Non cheri. E pou montre, bon, premyèman tou, m pa vle moun ap vin kritike m, dayè m al lekòl, m gen tèt mwen sou zepòl mwen, m gen pwòp kòb pa m. So m pa bezwen kòb nèg. So lè nèg la ap vini, nèg la ap vini ak tout kòb mwen nan men l. Ou konprann? Ou gen kòb ou, mwen gen kòb pa m. W ap spend nan mwen, but m gen kòb pa m cheri. Ok, so men m ban nou sekrè an, so pa vin kite moun ranse avè w. Lè e 2019 li ye kounye a la, sispann kriye pou gason. Epi se lè pou vin limena tou, so degaje w, pa ret nan dèyè kamyonèt lan. Cheri doudou kè m, sispann fè dwèt ou plise pou gason. Wè menm plise toujou se konsa m fèt. So mwen menm, m pa ka vin fè l pi plise ke jan l plise a cheri. So, m pa nan bagay konsa. Ok, so, ok, si nou renmen cheve m, jan nou wè l lan, se mwen ki fè ti perik sa, e mwen ki vann, e mwen ki vann, e mwen ki vann cheve sa yo. Mwen avèk yon zanmi m, nou gen biznis la nou de. E m ap fè nou konnen 16 jiyè oubyen 17 jiyè, m ap, e plim je m ap sòti, koz m ap, m gen pou m fè yon videyo de sa. Pou nou wèl tou ok. E map di nou mèsi bokou paske mwen gen 500 abòne, mwen renmen nou anpil, moun ki abòne yo ki toujou banm ti like mwen, ki toujou vin gad videyo avèm, map di nou mwen renmen nou anpil, mèsi ke nou sou wout poun ka gen plis abòne toujou. Share, pataje videyo, tout bagay sa yo, je vous aime mes amours e bye!